Production présente. Dakò, madam, dakò. Sa mesye sa menm gen la? Depi wè bèl fanm yo toujou ap. Bonswa madam. Bonswa mesye. Non pa m se Moskou. Non pa m se Marjorie. Oh, anchante Marjorie. Efektivman, e m te nan zòn nan, eskize m, se pa ou m te wè a. Se yon dam la e m genyen la, e ki mande m yon travay. Men m ap fè rapid la pou m ale la pou m al peye nan empleza la paske m gen yon ekip anplwaye m ap tann avèk kovid 19 sa pou m al peye. Se rezon sa. Bon, mwen sanble avèk yon moun konsa. Non men. Piga se manti w ap ban mwen non. Non madam, ban m di w yon bagay, wè la ou kapab wè, wè, men kalkil, m t ap fè kalkil, paske la w ap gade la, madam m ap di w byen, nou se yon antreprenè. M se yon nèg ki konn travay. E jiskaprezan m alarechèch yon moun nan vi m pou ede m jere empleza ke m genyen yo. E si toutfwa w vle, pa gen pwoblèm pou vini epi nou ka fè bagay yo antre nou epi ou ede m jere empleza. Ah bon, antre nou? Wi, men madam, nou ka ansanm. Mesye demaske w sou mwen tande. E moun tankou w ki gen empleza. Men sa w gen la cheri. Eskize m madam. Wi alo. Wi mesye kind please. Non, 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 chèk la, chèk la se 28 30 40. Efektivman, m fèk debloke 80 000 riyal. Mesye Moskou. Eskize mwen madam. Pa gen pwoblèm. M ap vini. Oh, mesye Moskou, talè a m t ap mal pale ansanm avè w. Non, bon, monchè, ou konnen pafwa ou pa konn yon moun. M padone w. Ah, cheri, ou konnen. Bon, se yon bèl ti dam, wi. Se yon bèl ti fanm, wi. Ou konnen sa, cheri, ou konnen. Bon, antouka, cheri. M pa t dwe pale mal konsa ansanm avè w, non. E vre. Non, bon, cheri, pa gen pwoblèm. Yo, Legrand, m pap ba w manti, jodi a se dènyè jou mesye Bosco, man. Dènyè jou misye. Paske, ban m di w yon bagay, yo di misye nan zòn nan, misye ap fè sa k pa bon. Jodi a fò nou egzekite misye kanmenm. Paske misye nan vye zak, man. Konprann? Misye ap brake moun. Ou konprann sa m vle di w la? Mesye Bosco ki tout nèg sa yo? Oh, ah monchè, ou gade, 20 000 dola gentan depanse pou misye nan baz la pou nou met misye atè pou nou egzekite misye konplètman. Gade, wè jodi a e dènyè jou misye, sa n ap fè? Bon, pafètman ou gen manch sou ou, m gen manch sou mwen. Men gon pwoblèm la, si misye ap fè tout zak sa yo, mal pou konnen si l pa gen manch sou li. Fòk nou ta mache a minòt tou menn, fò n minote misye. Ou fin pale monchè. Ann ale, misye sa ranpli monchè. Nou pral fè travay la. Nou pral fè bwa sa menn. Misyon an nou pral rezoud sa. Nou pral rezoud sa menn. Ou konprann sa m vle di w la? Yon kòb ki fèt klè monchè. Ou pa byen pè monchè, m gen manch sou mwen. M pap ba w manti cheri. M te bezwen moun pou jere empleza avè m. M gen DL. DL se misye ki direktè a. E misye gen yon ekip bagay l ap fè nan bwat la. Fò m voye misye ale. Konnen sa cheri. Fò m ap ansanm avè w cheri pou nou ka jere yo. Enben pa gen pwoblèm doudou. Men, tann mwen la cheri. Fon ti tann mwen la. E, rapid la. Ban m ale pou m al fin distribiye chèk yo. Epi m ap retounen la rapid, rapid pou m vin chèche w. Enben oke cheri. Dakò doudou? Dakò. Mèsi. Enben dakò bebe? Dakò bebe. Waw mesye, se a byen kanpe wi, gade mache l li prale. M genlè ap genyen l vre wi mesye. Ah mesye! Gade kote jodi a m jwenn yon fanm mesye. Ah! Jodi a bon pou mwen. Antouka! Mesye ooh! Fanm sa bèl wi. Men m gon deal pou m fè. M gon 95 000 dola fò m detounen l anvan. Lè m ban m wè ki kalkil m ta fè la. Gade yon radòt! Kote m jwenn enpleza sa? Gade jan medam yo ka pran nan blòf. Bon, yo mete moun dèyè m. Avan yè m kase yon kay, m touye Kesly. Yo met moun dèyè m. Epi m di m gen enpleza, pou li li panse m se yon bòs wi. Adje! Men antouka m ap deplimen l plim pa plim. M konnen m ap mouri, m ap deplimen l plim pa plim. Bon. Ban m lokalize. Yo, mesye Bosco, depi w anlè! Kanpe la, kanpe la, depi w anlè! Tonnè kraze m. Apiyo nan mi, apiyo nan mi! Apiyo! Apiyo la. Chèf la, kisa m fè chèf la? Apiyo, apiyo! Kisa m fè chèf la? Chèf la, kisa m fè? Se pa gen zam sou li. Apiyo! Non mezanmi, sa m fè? Kouche, kouche, kouche. Sa m fè chèf la? Kouche. Sa m fè? Kouche. Chèf la, m pa fè anyen non. Sa m fè yo? De la se la se misye. Misye pa gen, misye pa gen kòl nan kou l. Pran kòl la, pran kòl la. Chèf la, e direktè m ye wi. Direktè kisa? W ap fè movèz zak. E pa mwen non chèf la. Mare misye, mare misye. E direktè m ye wi chèf la. Mare misye, mare misye. Oh, mesye, ban m chans non kòmandan. Mare misye. Mesye, mesye, pa touye m non. Mesye, m ap pale wi, pa touye m non, mesye. Pa touye m, m ap pale wi, chèf la. Pale, pale non. Mesye, pa fòt mwen non. Se on demwazèl, mesye, ki mete m ap fè tout bagay sa yo wi. Fèmen bouch ou. Demwazèl. Pran souf ou pale, pran souf ou pale. E li k fè m touye. Chèf la, e li k fè m touye kès li wi. On lòt moun ankò, e li k di m pou m al kase bilding sa pou li. Chèf la, e pa fòt mwen non. Kote sa rete, kote sa rete? Kote sa rete? Nan lè a la wi, chèf la. Delage m non kòmandan, m pral montre nou l wi. Leve. Kanpe mesye, kanpe mesye, nou pa 2 minit. Chèf la. Kote fanm nan? Kòmandan lage m non. Mache, fèmen bouch ou monchè. Fè, mache dwat pou al montre nou demwazèl la. Si nou wè, si l wè nou, l pa kouri. Nou p ap tiye w, mache dwat papa. Lage m non mesye. Non monchè. Lage m non kòmandan. Fèmen djòl ou. Lage m non. Silans! Si w pa fèmen djòl ou, m ap tape tèt ou frè. Demare m non chèf la, m ap montre nou mesye. Nou pa bezwen bat mwen non mesye. E fanm lan ki mete m la. N ap demare, n ap demare. Men on pwofesyonèl m ye wi mesye. M pa konn vòlè non. Fèmen bouch ou. Premye fwa wi m ap fè. Fèmen bouch ou papa. Ou wè n arete w byen silans, nou pa ba w kou, nou pa fè w anyen. Wi kòmandan. Kenbe sa non non. N al montre nou demwazèl la. Pase, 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 pase. Pase la papa. Pase kòmandan. Ou fè n mache twòp, kanpe la pou montre nou demwazèl la. Men fanm mwen. Ou menm, vin pa nou. Kanpe la non. Se madanm misye, ou rekonèt misye? Wi, mwen rekonèt misye, wi. Ah, ben ou ka fè l fè aksyon yo. N arete w jodi a. Oh, ki aksyon, wi? Ki aksyon? Misye ap kase kay moun. L ap tiye moun. L ap vòlò avan l kase yon boutik. Li di men pou l al vòlò tout bagay sa yo. Li menm menm wi kòmandan. Kòmandan e li menm menm wi. M pa rekonèt ou non, mesye. Mesye, li k fè m al kase l wi, mesye. Kòmandan m pa ba bandi non, kòmandan. Bay verite wi, frè. Kòmandan m pa ba bandi non, kòmandan. E li, li. Se manzè ki ap fè aksyon. Mesye, li k ap fè m touye moun yo wi, kòmandan. Ah, men ok, pote m kòd sa. Pote m kòd la. Kòmandan, e li k ap fè m. Kòmandan, ale nou. Poko, poko, poko. Mare manzè anvan. N ap pran manzè nan plas, nan plas. E li menm wi, kòmandan, konnen mwen. Kòm m wè w bay verite, m ap libere w. Men si w wè dam nan pa koupab, m ap tounen al dèyè w wi. Lè m al dèyè w, m ap tire w. Pwochèn fwa. Ale vakabon. Fanm pa nan afè sa pral fè nèg vòlò pou li, n ap tire manzè nan. Sa n ap fè manzè menm? Oh chèf la, m pa rekonèt mesye a vre non. Ou pa rekonèt li? Non, m pa rekonèt li vre non. Bon, l di l kase kay pou ou kounya la w di w pa rekonèt li. M pa rekonèt mesye a non. Ok. Kòman l fè ede w, ede w ale? Bon ti chans m prale non, m pa rekonèt mesye a vre non chèf yo. Wouyy Jezi. Men kòman fè misye e l al mennen nou? Nan lari a m jwenn mesye a m ap mande. Mesye a di m fè yon ti tann li l ap ban m yon ti kòb wi. M pa rekonèt mesye a vre non. Ah, ale li e nan renmen lajan la ki fè ki fò la. Wouyy Jezi. Ah, nan renmen lajan. M pa rekonèt mesye a non. Men bòs la, sa n ap fè? N ap ba manzè chans lan menm. Kòm li di mande l ap mande, n ap ba l chans lan. Mande m ap mande nan lari a wi. Men patnè a fò n ta tounen al pran misye wi menn. N ap tounen al pran misye. Pa gen danje. N ap libere manzè la sa? Libere manzè, libere manzè. Lage l rapid, lage l rapid. Kouri, kouri, kouri! Mwen kwè ou te renmen ti videyo sa wi pa vre? Ebyen, ou wè sa k manke rive demwazèl la la? Li pa t menm rekonèt mesye a pou la premyè fwa l te wè l, an pansan ke misye ta pral ba l kòb. Epoutan kisa mesye a te ye? Se te yon gwo vòlè. Malgre tou, mesye yo te gen pitye pou li, yo te arive libere l kanmenm. Ou wè bèl leson moral ki gen ladan? Si w renmen l, pataje li. Epi, si w bliye non m, rele m KM Plus. Ay! IDS avè w!